Medam, mesye, jèn demwazèl sa a n ap gade la a ki se Cookie, se yon jèn tiktokez. An verite, m ap gade yon videyo. Ti jèn fi sa a k avèk yon zouti nan men l. Mwen menm, m ap di sa, an verite, sa a, e mond lan fini. Se sa m toujou ap di. M souvan di sa lè m jwenn jèn fi k ap kritike jèn gason, o jèn gason sa a pa pote zouti, l pa pote dis, li pa pote dat, jèn gason sa a li pa ka bay garanti, li pa ka bay bon sèvis. Men, imajine w yon materyèl konsa m ap gade la a, yon kò etranje, yon bagay ki pa gen kè, ki pa gen san. Si w vle fè twazèdtan, se men w ki pou bouke. E genyen menm ki a kouran, ki elektrik, k ap ba w sèvis. Tande m! M ap gade gwòsè bout materyèl sa a ti jèn fi sa a pran pou l ap jwe avè l nan. Bon, mwen menm, m sezi pou m wè jèn fi sa a rantre tout bagay sa a nan aparèy li. An verite, bon, e m ap di sa, apre yon kèlke ane, lè yo jwenn yon gason kounye a, yo pral fè vi yo. Kounye a, yo pral bay gason pote chay, gason pa ka ba yo bon sèvis, gason an pa pote dis, li pa pote dat. Pandansetan, se yo menm ki deranje devan yo. Wi, se yo ki deranje devan yo ak yon seri de gwo bout bwa, yon seri de gwo bout bagay. An verite, videyo sa a, yon jèn gason ta sipoze wè l. M konn wè videyo kote fi ap mete aktivite nan aparèy yo. Men sa m ap gade la, gwo bout bagay sa a, nwa. An verite, menm sa cheval pote a, menm sa bourik pote a, se yon jwèt pou jèn fi a. Ouvri kako l, ouvri pye l, l antre aktivite sa a nan aparèy li. M pa ka pale twò vilgè paske m gen timoun k ap swiv mwen. M etone. M etone. Jenerasyon 2000 sa a, lè m di sa, nou toujou fache. S on bagay. E se sa k fè m toujou di sa. Gen fanm la ki gen 60 e menm 70 an ki timoun pase majorite jèn fanm de nos jours, paske yo gen yon seri de aparèy y ap achte pou y ap jwe ak devan yo, s on bagay grav. Tout sa yo jwenn, yo mete l nan bouch yo. Tout sa yo jwenn, yo met nan bouch aktivite yo. Antouka, mwen menm, m lave men m nan dosye sa a. M sezi. Medam, mesye,